deranje w nan wout ou la, paske w ap santi sa va. M ka yon ti zanmi m pral ye la wi. Oh, yon ti zanmi. Men sa pa tèlman twò etonan. Non. Pa tèlman. E apre sa, èske li pa posib si n ta fè yon ti sòti? Men yon lè, men se pa jodi a. Non, men pa t ka jodi a, paske. Ou pa ka avèti m. Se vandredi mwen ye. E ou menm ki kote ou prale la? Ah, m santi m an mòd m abouri lakay la, m santi m fatige lakay la, m ap fè yon ti mache. Ebyen dakò, se byen sa. Ebyen. Wi m oblije rele w nan telefòn monchè pou m konnen sa k ap pase. Se depi yè a m pa janm tande w menm. Kò w lage kò konsa papa. Ah ya ok ok pa gen pwoblèm non frè m pa gen pwoblèm. M te just rele w pou m konnen kòman bagay yo ye, si tout bagay ok. Ebyen pa gen pwoblèm. Anpil love. Kenbe la pa lage. Yes. Ah m rele misye la, misye di m tout bagay ok. Mesye an jan kòmandan ap pale avèm la nan telefòn la misye gon bagay lap jwe kanmenm wi bon antouka nap jwe sa lèm jwenn avè misye nap pale ansanm avèl pa gen pwoblèm. Ebyen, m byen kontan wè w apremidi a, men m pral deplase wi, m pral ale. Waw. Ebyen, kòm mwen menm, se yon ti mache m t ap fè, bon, se pa anyen ki enterese m, sa vle di ke èske m pa ka fè yon ti al kondi w? Menm si m pa rive kote. Kote m prale a? Non, li p ap posib pou al kondi m non, paske konnen m gen mari m te di w sa deja, m pa vle tonbe pou w al kondi m pou m vin a mari m, li fè zen ansanm avè m, m prale pou kont mwen. Ya, pa gen pwoblèm, paske gon bagay ki rele konpreyansyon. M pa ka pa konprann ou nan sans sa la. Ok, pa gen danje. M te kontan wè w wi. Ya, se bon. Bon, m ale. Ya. Ya. M ap tann apèl ou. Pa gen danje non. Gad mesye, gad kote m rankontre fanm nan san panse. Waw. Mwen gen espwa wi. Kèt mesye, fòm di Davidson sa wi. Men, miche ap gentan mande m sa m genyen paske l ap wè m ap souri. Konprann? My God. Oh, se pa mouche m te kwaze avèk lòt jou a menm. Sa k genyen? Sa k pase? Oh, m byen, men m pa konprann. Pase lòt jou m te nan baz mwen menm. M wè w nan baz mwen. Poukisa m wè w jodi a la se la m kwaze w ankò menm? Yo, yon ti bagay m ap di w menn. Fè m konprann ou byen menn. Pase, lòt jou, m kanpe anba a. Pou w pase, ou se mèt zòn nan, ou se sesi, ou se sela. Kiyès ou ye menm? Non monchè, pase m se nèg zòn nan, pase m te kontre avè w lòt jou, pase m wè m se yon nèg, m wè se yon nèg ou te pale avè m di, pase jodi a la m vin la menm. M wè se m vin la. Ou genlè se yon nèg ki rèd anpil wi apa. Ou sispèk m se yon nèg ki rèd? Wi. Sa k fè w wè sa? Non pase m wè nan baz mwen lòt jou m wè ou pale avè m twò rèd menm jodi a m vin nan ankò se menm jan ankò menm. Yo, m ap di w byen, ou pa konn moun. Ou wè lè w pa konn moun, ou pa prezante sou moun konsa tande. ale ou sòti, men pandan w sòti a, ki kote w t ale m bezwen konnen. Ann ale la pou w ka esplike m pi byen pou m konprann paske m bezwen konprann. Ni mwen tou m bezwen konprann tou. Tande, ki kote ou t ale menm esplike m jou ou te abiye an bòt la paske mwen m te sou plas la ou konnen. Yo menn, se nan baz mwen m te kwaze w lòtrejou, fò m ta ka mande w kiyès ou ye menn. Ok baz, kòm m tande w ap pale de baz, m kwè kote w te jwenn mwen anba la ka plis baz mwen ke ou menm. Konprann? Dèfwa m ka nan baz mwen m pa soti, men sa pa vle di konsa ke se nèg zòn nan m pa renmen. Epi tou, ou wè lè w jwenn yon moun, ke l te bandi, ke l te sa l te dwe ye a, fò w konn kouman w pale avè l tande menn. Frè, si se nèg ki panse w ye, fò w konn jan w pral rantre sou moun. Ou wè lè w ap rantre sou moun, mwen menm lè m ap rantre sou moun, m gon jan m rantre sou ou. E w p ap janm konn si se sa m ye vrèman. Tande. Ou wè lè w nan baz, lè w gen baz, ou dwe nèg ki pi sivilize, tande. Ou tande? E kòm w ap pale de baz, anba la, m kwè l plis baz mwen ke ou menm. E tout vire tounen w ap anba m konnen w. Ou ka pa konnen m. E ki dil m ap fè yo ou konnen yo tou menn? Baz, ti dil la ke w ap fè yo, sa pa anyen devan m. E m konn tout. Ou konprann? Si w vle m enkli w nan baz mwen, m pa gen pwoblèm, m ka enkli w. Non, pou m ta enkli nan baz ou frè m, fò w ta sou mwen anpil menn. Poze w, mèt poze w tande piti. Mwen avè w n ap kwaze, m ap montre w kiyès mwen ye. Lè n ap kwaze a menn, fò m ta konnen wi patnè pa m. Fò w ta di m sa menn. Ou pa bezwen konnen, m konnen e pa bandi w ye. Ou pa gen baz ou? M gen baz mwen, m gen manch mwen wi, tout bagay mwen sou mwen wi frè. Ou pa bezwen konnen lè m ap kwaze avè w la, lè m ap kwaze avè w n ap kwaze. Epi that's it. Wi cheri, mwen vin la pou m pale avè w. Lòtrejou, ou mete w byen fre, w abiye w, ou sòti. Ki kote w t ale? Kote w te pran? Esplike m. Lòtrejou a, m te abiye, m te sòti an. Se yon ji m te gen nan frijidè, yon ji grenadya m te gen nan frijidè a, epi m pa t gen lèt pou m te met ladan l. Epi m te vire, m pran yon ti kòb, m ale pou m ale nan Colmad la, pou m al achte yon lèt pou m te ka mete ladan l. Serye cheri? Bon e mesye m te wè w t ap pale avè l nan kwen lakay la? Bon, pou mesye a, w pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa cheri. Ou konnen m p ap twonpe w ak pèsòn moun. Mesye a w te wè m t ap pale avè l la, se yon moun ki pral yon kote ki pèdi yon adrès. Epi l mande m, menm yon moun te ka wè w, li te gen dwa di w konsa. Ah, mwen konnen ki nèg mwen ye. Wi, m konnen, m konnen, m konnen ki nèg mwen ye. Lesansyèl, e se yon adrès mesye a te mande. Yon kote l prale l pèdi, li mande m èske nan ri li a, se la l ye, epi m di wi, e la. Tout jou sa yo pase, m ret avè bagay sa a, m ap nan. Wi, se yon adrès m t ap esplike l. M pa pale. E jis se sa k fè m vin chita la ansanm avè w, e jis pou m ka klere bagay la ansanm avè m pou m konnen. M byen kontan jan w fè l la, ou pa fè sa mal fè kont gremesi, poutèt mesye a se yon moun ki pral yon kote ki pèdi nimewo kay la, ki pèdi adrès la, epi mwen menm li wè m, li rele m, li di m silvouplè èske m ka ede l, m ede l. M ta swete sa w di m nan se yon reyalite li ye. Wi, se yon reyalite. Ou tande sa m di w la, Sofia? Se yon reyalite, ok. Paske mwen m devan madanm mwen, m te pale w, m di w devan madanm mwen m pa konn nan dan griyen a moun.